Bonjou, bonswa tout fanatik foutbòl, byenvini sou chanèl BF Info Sport. Ou menm ki poko abòne, fè sa kounya e aktive klòch notifikasyon an. Ebyen nan videyo sa a, nou pral ba ou tout sa ke Nicolas Delépine pandan li menm li te nan tèt, pandan li nan tèt ekip Ayiti an, kisa k reyalize, konbyen gòl e konbyen match li jwe antou, konbyen gòl ki make sou tan misye li menm li deja genyen nan tèt seleksyon ayisyèn feminin nan. Ebyen nou konnen misye li menm li aje de 41 an, misye se yon fransè, ebyen se li menm ki t ap mennen ekip Ayiti nou an, medam yo, ebyen nou pral ba ou sa. Ebyen n ap tou fè w konnen jodi an, seleksyon ayisyèn nan tonbe 2 grenn gòl a 0 kont ekip danwaz lan, ebyen yon match ke ekip Dànmak lan li menm li byen metrize, ebyen li genyen e li kalifye pou l al jwe uityèm de final menm jan avèk Langletè ki kalifye nan gwoup D sa, se 2 kalifye yo, se Angletè ki fini an premye epi dezyèm nan se ekip Dànmak lan ki fini avèk 6 pwen, Angletè fini avèk 9 pwen. Ebyen seleksyon ayisyèn nou an li jwenn anpil felisitasyon aprè li fin jwe premye mondyal li nan karyè yo, ebyen se premye fwa yo patisipe, se nan nevyèm edisyon koup di mond feminin nan ke seleksyon ayisyèn feminin senyò nou an li menm li patisipe. Koup di mond nan nou konnen k ap jwe nan peyi Ostrali e nan peyi Nouvèl Zeland ane sa ki se ane 2023. Ebyen rapidman nou pral ba ou statistik Nicolas Delépine nou konnen ki kapab kite ekip lan paske anpil chalbare ap rele dèyè Nicolas Delépine pou l sòti nan tèt ekip Ayiti. Les statistiques de Nicolas Delépine avec Haïti, 16 matchs dirigés, 8 viktwa, 8 defèt, 58 bi make, 22 bi ankese. Les 8 victoires, Haïti vs Honduras 6-0, Haïti vs Saint Vincent 11-0, Haïti vs Îles Vierges 21 a 0, Haïti vs Cuba 6 a 0, Haïti vs Mexique 3 a 0, Haïti vs Sénégal 4 a 0, Haïti vs Chili 2 a 1, Haïti vs Moldavie 3 a 1. Les 8 défaites, États-Unis vs Haïti 3-0, Jamaïque vs Haïti 4-0, Portugal vs Haïti 5-0, Nigeria vs Haïti 2 a 1, Corée du Sud vs Haïti 2 a 1, Angleterre vs Haïti 1-0, République Chine vs Haïti 1-0, Danemark vs Haïti 2-0. Ebyen, se konsa, se tout sa Nicolas Delépine deja fè nan tèt seleksyon ayisyèn nan. Mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa, pa bliye like, pataje, abòne, epi pa bliye mete Jezi nan lavi w zanmi m. A la pwochèn, tchaw tchaw.